Wi, non, se klè. N ap tann dèlè a. Tann dèlè a, e nou felisite sakrifis yo fè tou. Mèsi. Eh, madam. Oh, fè sa la. Jan m te di nou, jan nou wè, jan m te di nou, jou yo retounen, yo delibere ke yo di nou yo pral statye nan delè lalwa. Yo poko ka fè dwa ak demand lan. Yo poko ka fè dwa ak demand lan. Poukisa yo poko ka fè dwa ak demand men leve a? Paske dosye a evakye konplètman. Fò dabò nou depoze pyès yo pou yo ka etidye l epi pou yo ka rann yon sèl òdonans. Yo ka enfime òdonans lan. Si yo enfime l nèt, yo ka mande libere, yo ka enfime l pasyèlman, yo ka, lè m enfime pasyèlman, yo ka libere tout moun ladan l nèt. Lè sa a, demand men leve a p ap menm gen enpòtans li ankò. Si yo kenbe òdonans lan, yo libere tout moun, demand men leve a p ap fè l gen enpòtans li ankò. Men, si m ta di ke yo enfime l pasyèlman, yo ta kenbe menm òdonans ki la a, m panse demand men leve a lè sa a, l ap bon pou lòt, pou mesye. Se poutèt sa yo di y ap rann yon sèl òdonans. E nan delè lalwa, m panse delè lalwa e 3 jou. M panse nan 3 jou, pèp la ta dwe jwenn sa y ap chèche a. Mwen menm tou, sa n ap chèche depi 2 zan, e m panse ke nou kwè nan lajistis, nou kwè nan jistis peyi nou, nou kwè nan jij yo, e nou panse ke yo pral fè sa lalwa di yo fè. Se klè, nou trè konfyan, e mwen kòmanse remèsye laprès ki kenbe dosye sa tay, e paske n ap vanse. Brèf, di nou poukisa yo oblije, èske se rejte yo rejte demann nou an oubyen kisa, poukisa yo pa rann yon òdonans ki favorab? Yo pa rejte demann lan. Yo pa rejte demann lan paske nou fin plede. E jij lan di klèman, demann lan pa rejte, an giz menm demann lan mentni, yo pral statye sou demann lan, e pou yo konnen èske y ap fè dwa ak demann nou an oubyen èske yo p ap fè dwa. Yo pa rejte l, yo mentni l, men yo di nou, nou pral depoze pyès yo, paske yo wè dosye a la, w ap wè kopi orijinal yo la, fò nou depoze li, epi pou yo gade èske demann lan te fèt preyalableman, eksetera, eksetera, epi pou yo menm, nan delè lalwa, pou yo ka rann yon sèl òdonans. Sa vle di, yo p ap bezwen bay men leve, epi pou yo rann yon lòt òdonans, y ap rann yon sèl òdonans, si y ap mentni òdonans yo mentni l, epi si y ap tou akòde men leve yo akòde l, sa vle di yo konnen yo fini nan bagay sa a, olye jodi a yo bay yon òdonans men leve, epi yo konnen yo pral rann yon lòt òdonans ankò. Yo vle fè yon travay definitif, y ap bay men leve, yo bay li nèt, epi si y ap mentni òdonans yo mentni l, si y ap enfime l yo enfime l, yo vle fè yon rann yon sèl òdonans. Nou menm nou trè konfyan, m panse ke dans les jours qui viennent, n ap jwenn tout prizonye politik yo, Arnel Philippe Job Babache, paske yo pa komèt okenn enfraksyon. Se sa m ka di. Men pandan ki pase, yon dènye kesyon, m pa konnen si èske ou deja reponn li. Èske pa aza, ou menm lè w rive vizite prizon yo nan prizon, di nou non, kijan kondisyon, èske plis gaz la li pa gen enpak sou sant kaseral yo, nan vizit ou èske ou rive wè kèk bagay? Se lanfè. Se lanfè, prizon yo se lanfè. M ap pwofite remèsye direktè penitansye a. Bagay m pa renmen fè souvan depi jodi a m fè l. Mesye Spati Voltaire, DAP, ki fè anpil dilijans jodi a pou mesye yo ka vini paske pa gen gaz. Anndan prizon an, fò m sensè ak ou, mesye yo pa manje pou pwoblèm gaz lan. Se lanfè. Si yo pa rezoud pwoblèm sa a rapidman, pral gen sa yo rele famin anndan prizon an. Moun yo pral mouri andedan prizon an paske pa gen gaz pou yo fè manje, pa gen gaz pou yo fè anyen, pa gen gaz pou yo fonksyone. Menm detni yo, yo pa ka jwenn gaz pou yo mennen yo nan tribinal. M di w se anpil dilijans ki fèt pou mesye yo vin jodi a. Sa se bagay ki trè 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 grav. Se premye fwa nan vi m mwen wè peyi a rive nan eta sa. Mwen menm, mwen achte, m te achte, tande wi, chak galon gaz m te bezwen met nan machin mwen sè dènyè tan pou m ka vin la a, nan lòt dosye, 500 dola, 2500 goud. Sa vle di se vreman revòltan. M panse ke sa pa ka ret konsa, sosyete a ap eksploze, e moun pral mouri la pa grangou pòdikitwa, paske nou pa ka viv konsa. Prizonye yo ap mouri anndan prizon, pa jwenn manje paske pa gen OLECA. Se poutèt sa, rapid la, m panse les honorables juges yo pral statye dan delè lalwa ki se 3 jou pou yo rann òdonans lan pou yo jwenn liberasyon tout mesye k ap soufri depi 2 zan nan prizon. Dosye, alò pou m plede dosye Killick Semelus, Paul Joanel, Marc Anthony Estéril, Garry Philemon, Eko. Alò, nòmalman, le dossier, bon, l'audience s'est bien déroulée. Ok, toutes les formalités, généralement, quelconques, ont été épuisées. Ok, donc le commissaire du gouvernement près la cour d'appel a soumis sa réquisition. Ok, maintenant, les juges ont demandé aux avocats de produire leurs demandes, c'est-à-dire d'effectuer leur plaidoirie, leur observation sommaire. W ap konprann ke plizyè batri d'avoka, plizyè kabinè d'avoka te pwononse yo, nou menm, kòm avoka, kòm avoka mesye sa yo, kòm avoka Killick Pierre Semélus, Paul Joanel, Babas, Jean Pierre Fleuret, nou te aksantye sur le fait que, au cours de ce dossier, au cours de cette arrestation, il n'y avait pas eu de procès-verbal de flagrance. Parce que le juge de paix de la commune de Jacmel, dans son constat, pa gon kote li di ke li te trouve ces messieurs en flagrant délit. Alors, mesye yo, pa devan, lors de leur déposition, ils ont avoué au juge que, effectivement, Arnel Bélizaire gen zam, Killick gen zam, ou wè sa m di w la, men Killick a une arme qui dispose de permis. Ou wè sa m di w la? Maintenant, son permis expira en janvier 2023. Elle dit, jusqu'à présent, on ne voit pas la situation, on ne voit pas le hic, on ne voit pas le problème. Ou wè sa m di w la? Nous avons essayé de convaincre le commissaire du gouvernement, lui demandant une main levée d'écrou, puisque maître, plusieurs avocats ont pu démontrer au juge que dans ce dossier, il y a plusieurs failles, il y a plusieurs erreurs. Donc, sur la base de ce principe que da mi factum dabo tibius, donnez-moi les faits et je vous donne le droit. Donk, nou pwofite demande, nou pwofite mande les honorables juges de la cour de faire application de l'article 80 ki pale de kisa? D'une demande en main levée d'écrou. Donk, nan sans sa, nan langaj kouran, une main levée d'écrou, c'est une liberté provisoire. Ou wè sa m di w lan? Donk la, aktyèlman la, les juges ont ordonné une suspension d'audience. Donk, se sa k fèt la kounye a la. Mentnan, aprè sispansyon an, ils prononceront le mot du droit. E m panse, à travers le prononcé de cet arrêt ordonnance, les juges pourront décider si oui ou non Killick Pierre Semélus, Paul Joanel Babas seront élargis. Mais jusqu'à présent, nous sommes très confiants, nous sommes sur une très bonne pente. Écoutez, donc, ce sont des avocats triés sur le volet, Maître Arnel Rémy, Maître Marc-Antoine Maisonneuve, Maître Lafortune, des avocats calés, des avocats, des fins techniciens qui ont représenté valablement ces inculpés. Écoutez, il faut dire que durant cette semaine, le dossier d'Abelson Gros Nèg sera pendant par devant la cour d'appel parce que nous sommes en train d'effectuer toutes les démarches généralement quelconques aux fins d'obtenir la mise en état du dossier d'Abelson Gros Nèg. Pour le moment, nous attendons l'ordonnance de la présidente de la cour d'appel parce que pour mettre le dossier en état, il faut que nous ayons une ordonnance. Toutes les formalités ont été remplies. Nou signifie ordonnance, et cetera. Donc, les délais sont respectés puisque vous savez que en matière d'appel pénal, suivant la loi du 29 mars 1979, c'est de 10 jours francs, qui égale à 12 jours. Donk, n ap eseye ranpli fòmalite an, e n ap di Abelson Gros Nèg, il devra rester calme parce que la bataille pour la libération des prisonniers politiques, la bataille pour la libération des personnes incarcérées, arrêtées arbitrairement et illégalement, c'est une bataille de longue haleine. Et nous pensons que la victoire sera aux côtés du peuple, la victoire sera aux côtés de ceux qui sont dans le besoin, la victoire sera aux côtés des démunis et des pauvres. Mèsi. Un arrêt avant-directoire. Se ke nou menm kòm avoka, nou te solisite yon demann de main levée d'écrou. Nou te mande yon liberasyon pwovizwa. Men nan kou lan di ke li pa konn dosye a, li pa konn dosye a ase, sa vle di dosye a poko nan men l, li di fò l pran tan pou l analize dosye a, etidye dosye a au peigne fin. Donk se sa k fè demann de main levée d'écrou que les avocats avaient produit, cette demande a été rejetée. Wè sa m di yo pa ba nou l. Men kounye a la, kou lan mande pou n depoze pyès nou prese prese pou yo ka rann arè òdonans lan nan delè ke lalwa prevwa. Donk se sa ki soti an gwo nan desizyon sa anndan an. Men aktyèlman la se enkilpe yo k ap pale avèk jij yo. Men an gwo se sa. La demande a été rejetée, les pièces seront déposées dans le plus bref délai pour que kou lan ka rann desizyon. E petèt jodi an lendi, petèt ke lendi pwochen la décision sera rendue, l'arrêt ordonnance sera rendu. Merci. Prolongé. Ils ont été arrêtés depuis le 29 et septembre, non, novembre 2019. Et depuis lors, ils n'ont jamais eu la possibilité de comparaître convenablement par de que l'on puisse se prononcer convenablement sur leur sort. Donc par là, nous disons qu'on ne pourrait pas leur demander de payer les frais du mauvais fonctionnement ou bien de la paralysie de l'appareil judiciaire. Donk, lè aparèy jidisyè pa fonksyone e ke n kenbe yo la, se kòmsi w mande yo pou yo peye frè blokaj, paralizi e lajistis la. Donk, jounen jodi a la, nou panse ke c'est un grand pas qui vient d'être effectué e mesye yo, yo pral gen posibilite pou yo, bon, fò m di w byen, e konpozisyon an sot obsève yon sispansyon dodyans e pou y al rann, pou y al bay, pou y al deside. Donk pandan m ap pale avè w la la, se tann n ap tann yo, n ap tann yo pou n konnen egzakteman kisa yo pral di nan desizyon yo a. E n ap fè prèv de pasyans jiskaske yo retounen nan sal dodyans lan pou yo di sa yo gen pou yo di a. C'est une audience qui s'est déroulée dans une ambiance de convivialité. Comme vous l'avez constaté, tous les magistrats de la composition se sont présentés à la cour. Le ministère public qui se faisait représenter par le commissaire du gouvernement près la cour d'appel de Port-au-Prince, Maître Claude Jean, est là. Et les avocats sont là. E m panse a 95 pousan, les inculpés sont déjà libérés. Fò m di w nou menm nou pa t la pou tout, nou te la presizeman pou Pierre Killick Sainvilus, Paul Joanel et autres. Et on a constaté que le ministère public et les défenseurs des inculpés ont lu convenablement leurs requêtes et mémoires. Et on a fait des observations à la barre et on a pu analyser l'expression du visage du président de la composition et la composition, la lanterne, si vous voulez, la lanterne de la composition est éclairée, si vous voulez. Donc nous avons la conviction que les inculpés ne sont pas loin d'être libérés. E pa bliye enfraksyon ke yo repwoche yo a pa kenbe. Lè m di w yo pa kenbe a, yo akize nèg yo de détention illégale d'armes à feu. Mais attention, c'est un dossier dans lequel il n'y a pas de procès-verbal de flagrance. Et n'oubliez pas que toute flagrance doit être constatée. Sètadi, lè w di yon moun ou arete l avèk yon zam ilegal, fòk gen yon procès-verbal de flagrance ki di wi, au moment de l'arrestation. Genyen pou nou omwen pozisyone nou sou sa ki ka gen pou l sòti nan òdonans lan, paske jij yo la yo o delibere sou demann ke nou fè pou yo ka deside. Mèsi. Jan ou konstate li, jij yo la, komisè a la, nou pwodui yon demann, dosye a evakye konvenableman, nou pwodui yon demann de main levée du mandat de dépôt. N ap tann desizyon lakou. Paske komisè a li, nou pa ka di ni l akyese ni l pa akyese. Paske li mande kou an jis pou li estatye pa yon sèl òdonans. E nou menm nou mande kou an pou l fè yon, paske mesye yo gen 2 mwa, 2 zan, dizon mye 2 zan an detansyon ilegal e abitrè. Nou mande ke pou yo aplike atik 80 kòd enstriksyon kriminèl la, epi pou yo òdone libere mesye, òdone liberasyon mesye yo. E pandan ke n ap tann òdonans lan, se sa nou mande nou menm, paske dosye a deja tande. Nou panse ke nou konfyan ke. Lajistis ap di mo pa li jodi a, epi pou mesye yo omwen jwenn liberasyon yo. Èske w panse y ap lage yo jodi a dirèkteman? Depi se dwa k ap fèt, m panse mesye yo ta dwe jwenn liberasyon yo. E nou kwè nan lajistis peyi nou, jan n toujou di l. E nou panse jij yo pral fè sa lalwa yo di yo fè, e pou omwen nou jwenn liberasyon moun k ap soufri depi anviwon 2 zan nan prizon. Sèlman, nou rekonèt ke gen anpil sakrifis ki fèt jodi a pou jij yo te vini, paske ou konnen pwoblèm nan, pou komisè a li menm tou pou l te vini. E kanmenm, jodi a yo fè sakrifis, yo vini. E m panse ke jij yo pral rann òdonans lan pou nou jwenn liberasyon moun k ap soufri depi 2 zan. Il faut vérifier le dossier pour voir si vous allez infirmer ou confirmer la décision vraiment du juge d'instruction. Mais, d'après ce que vous nous avez appris à la faculté de droit, le mainlevée de cour n'est pas lié par le dossier directement. C'est juste bénéfice du doute que vous allez offrir vraiment à vos inculpés. Est-ce qu'ils seront toujours à la disposition de la justice au besoin? Mais vous venez de... Pour ne pas continuer. Oui, monsieur. Je vous rappelle qu'une mesure de liberté n'est pas une mesure de liberté provisoire sous caution. Non, non, non. Ce n'est pas une mesure de liberté provisoire sous caution ou avec caution. Oui, je comprends, monsieur le président. Je suis d'accord, oui. Mais je peux bien être trompé, monsieur le président. Ça se pourrait bien y arriver. Mais non, là, on peut, vous le savez bien, monsieur le président, en aucun cas, on ne saurait vraiment contester la décision vraiment du tribunal. Ça, on est clair. Ça, et, monsieur le président, pour le respect que j'ai pour la justice de mon pays, je ne saurais jamais, jamais, à aucun moment, que de contester la décision d'un tribunal. Mais, monsieur le président, le délai, c'est normal, mais nous aimerions vous demander le bénéfice de l'urgence afin vraiment de travailler, ok, plus rapidement sur le dossier afin que nous pouvons vraiment regagner notre liberté. Merci, monsieur le président. La loi nous donne un délai pour rendre notre Merci, monsieur le président. Merci.